Yon gwo bonswa, yon gwo bonswa avèk tout zanmi nou yo, tout frè nou yo, tout sè nou yo ki gen abitid, ou menm ki abòne avèk nou sou chanèl nou deja, ou menm ki poko abòne avèk nou, e alò ou menm ki abitye tande adorasyon nou pa rapò chanèl nou, ou menm ki abitye tande priyè midi nou sou chanèl nou, e ou menm tou ki abitye tande mesaj nou sou chanèl nou, e nou di w Bondye beni w. Alò nou kontan e nou rejwi. E nou salye w, yon gwo chapo ba pou ou menm ki abòne avèk nou. E yon gwo chapo ba tou pou menm ki poko abòne. Remèsiman pou menm ki abòne. E remèsiman tou pou menm ki poko abòne. Nou panse trè byento ke ou pral fè sa ansanm avèk nou. Alò, pandan ke nou t ap travay yon mizik aswè la, bon, se byen malere sa moute sou kè nou paske nou wè lemond boulvèse anpil. Lemond boulvèse anpil, anpil, anpil pa rapò de sa y ap rele kowonaviris, kowonaviris ki antre dan lemond antye, ki mete lemond antye tèt anba. E nou wè kretyen pran nan presyon, payen pran nan presyon, moun ki konvèti pran nan presyon, moun ki pa konvèti pran nan presyon. Men youn nan bagay aswè a mwen ta renmen di ou menm ki gen posiblite ki pral tande m e ki wè m tou, se yon konba espirityèl ke l ye. Alò ou menm k ap tande m, ou se yon moun ki poko fè lapè avèk Kris, mwen ta konsidere w chèche mete Jezi nan lavi w. Fè lapè avèk Kris. Ou menm tou ki te legliz, ki t ap mache yon pye devan, yon pye dèyè, mwen ta konseye w mete tou de pye w yon sèl kote paske nou kòmanse nan yon konba espirityèl. Lè n ap gade nan Egzòd chapitre 12, vèsè 23, w t ap wè lòske Bondye t ap pral detwi pèp Lejip lan, youn nan bagay ke l te pale avèk Moyiz, li te di Moyiz, Pran san ti mouton an, pase l nan lento pòt yo, nan chanbann pòt yo, nan sou lento yo. Lè sa a, chak mwen va pase, mwen va wè san an. Ebyen, parapò de san sa a ke m pral wè an, parapò de san sa a ki pral reprezante yon siy, ki pral montre m ke chak kote m wè san an, sa pral fè m santi mwen gen pitit mwen la. Ebyen, parapò de san sa a, moun ki pral detwi an, li p ap detwi kote l wè san. E nou pral wè lè nou rive ankò nan Sòm 91, mè frè e sè, Sòm 46, Matye chapitre 24, depi nan vèsè 23 jisko vèsè 28 la. Letènèl pale avèk nou la anpil, anpil. Se pa le moman pou n ap fè kè sote. Se pa le moman pou n ap bay tèt nou pwoblèm. Se vre, tout peyi fème. Se vre, tout bagay fème. Se vre, yo pale nou de sitwon. Yo pale nou de alkòl. Yo pale nou de yon pakèt kalite de bagay pou nou konsome. Se vre, fòk nou pran de prekosyon. Men youn nan bagay ke m vle fè w santi se yon konba espirityèl. Mwen vin di w aswè a batay lan kòmanse. Se yon batay ki kòmanse ke l ye. Le retour de Jésus Christ est proche. Bagay yo pa lwen ankò. Tan nou te panse a se pa tan li ankò. Paske Jezi Kris te di nou, lè nou va wè yon peyi leve kont yon peyi, pitit pa vle wè manman, papa pa vle wè pitit, se kòmansman lafen an. E lè rive nan Matye chapitre 24 lan, lè ou pran pasaj la w ap li li, l ap di w gon moman k ap rive pral gen fo pwofèt, pral gen fo Kris, y ap fè mirak. Y ap menm pran moun ki kwè nan Bondye yo si yo ta kapab. E yo pral di w si yo ta di nou men Kris la pa bò isit, pa kwè yo. Si yo ta di nou men li bò isit, pa kwè yo. Si yo ta di men li laba, pa kwè yo, mè frè e sè. Men poukisa de nos jours nou rejte la parole de Dieu? Mwen santi nou boulvèse anpil. Mwen santi lemond tranble anpil. Mwen santi lemond atriste anpil. Poukisa? Se paske nou pèdi lafwa nou nan Jezikri. Nou pèdi lafwa nou. E youn nan bagay mwen ta konseye w aswè a, si w te yon Lejipsyen, ou wè si w te ka devni yon Izrayelit, pou w te ka gen san mouton an pase nan pa pòt lakay ou, pou w te ka gen san mouton an pase sou lento pòt lakay ou, lòske viris la fè ravay, lòske kowonaviris rantre, lè sa l va jwenn le san de Jezi Kris anndan w. Amèn. Li va jwenn le san de Jezi Kris nan lavi w. Li va jwenn li nan lavi madanm ou. Li va jwenn li nan lavi pitit ou. Li va jwenn li nan lavi mari w. Li va jwenn li nan lavi fanmi w. Lòske san sa a penetre anndan w, ou pa bezwen pè lame. Ou pa bezwen pè moun pale nan figi w. Ou pa bezwen pè okenn atak kowona te ka prezante sou lavi w. Paske m ap raple m, lè kolera te rantre ann Ayiti, te gen anpil moun k t ap pran de prekosyon. Amèn. Gen moun k ap fè manje, dlo trete, l ap benyen, dlo trete, lakay li ou pa ka krache, kolera te antre lakay li. E m ap pran egzanp ti machann yo k t anba lavil lan. Malgre yo t ap manje sou fatra, malgre mouch t ap poze sou sa yo t ap manje, men Dye te pwoteje yo. Dye te kache lavi yo. Dye te pran swen yo, mes frères et sœurs. Aswè a se pa yon kesyon de sitwon, se pa yon kesyon de laj, se pa yon kesyon de alkòl, men se yon kesyon de chèche mete Jezi nan lavi w, paske se yon konba espirityèl ki kòmanse, batay la kòmanse. Ou menm ki te lwen Bondye, apwoche pi prè Jezi. Ou menm ki te elwanye de prezans sa, apwoche pi prè. Ou menm ki t ap mennen yon lavi klopi klopan, avanse pi prè Jezi, paske se kòmansman, le retour de Jésus-Christ est proche. Ou pa bezwen enkyete w, ou menm ki gen Jezi nan lavi w, ou menm ki gen Kris kòm sitwon, ou menm ki gen Lepè kòm alkòl, ou menm ki gen Lesentespri kòm laj, ou pa bezwen pè, paske ou gen 3 bagay sa yo, ou gen Lepè kòm sitwon, ou gen Lefis kòm alkòl, e ou gen Lesentespri kòm laj. Ou mèt konsome bagay sa yo, manje yo, bwè yo, nouri nanm ou dan lapriyè, nouri nanm ou dan la sanktifikasyon de Dye, lòske kowona pase, anyen pap pote w ale. Mè frè e sè, se te zanmi w, Evanjelis Zakari, paske m wè nou boulvèse anpil, m wè nou atriste anpil. Olye nou atriste, chèche lapriyè pito. Si nou te lwen Bondye, apwoche pi prè Bondye, paske se yon batay espirityèl ke l ye. Se yon batay ki kòmanse, e se yon batay ki pa gen ni ki jou, ni ki lè ke l ap fini. Se sèlman Jezikri. Byenveni sou chanèl nou. Byenveni, pa bliye abòne avèk nou. Ou va jwenn priyè nou yo, mesaj nou yo, e ou va jwenn adorasyon nou yo. Ou menm ki te pè, pa enkyete w, chèche Jezi pito. Ou menm ki te santi w te boulvèse, sa te ba w anpil pwoblèm, pa fatige w. Ou menm, lè w antre nan yon boutik, ou antre nan yon kòlmad, ou pa jwenn anyen, negosyan yo gentan pran l. Moun ki gen plis pase w gentan mete yo nan bouda machin y ale avèk yo. Ou gen Jezi, tande. Pa enkyete w. Rete lakay Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye epanye w kont tout viris, kont tout kowona. Konsa ou va temwanye la grandè de Dye. Ke Bondye beni w. Babay, babay, babay.